sa, e gen yon gwo, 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 gwo difikilte, yon gwo, gwo pwoblèm ke mwen anpil moun souvan genyen sur le web pou ke yo telechaje videyo. Yo toujou ap itilize aplikasyon VidMate e pou telechaje videyo e yo jwenn sou YouTube. Sa bay anpil, anpil, anpil pwoblèm pou ke ou telechaje videyo ke ou jwenn sur YouTube lòske ou pa gen aplikasyon swa le téléchargeur, swa VidMate. Men jodi a mwen fè videyo sa, mwen pral montre nou kòman nou kapab telechaje oubyen download videyo ke nou jwenn sou YouTube e san ke nou pa itilize pyès aplikasyon. E se yon bagay ki fèt byen byen fasil. Ok, nou prale kounye a la e sur aplikasyon YouTube lan, pa egzanp, nou klike sur YouTube. E lè nou rive sur YouTube, si toutfwa videyo ke nou prale download lan, nou konnen tit videyo an, nou kapab ale anlè an pou nou ekri l. Pa egzanp, mwen ekri Makadi, e ki se yon atis afriken. Lòske mwen ekri sa, epi m ap tann entènèt lan, li fè rechèch lan pou l ban m rezilta e ke mwen mande l lan. Ok. N ap fè yon ti tann sa. E entènèt lan yon ti jan lan. Ok, n ap ret tann entènèt lan mache. N ap avanse. Ok, trè byen. E mwen fè yon ti pase men nan wifi an pou ke l ka pi nòmal. N ap gade anlè a te gen yon kwa kote wifi an, pa gen kwa ankò. Paske l ap pi nòmal. Ann ouvri e aplikasyon YouTube lan pou yon segonn fwa. E lè sa l ap ouvri tou senkwonize. N ap fè yon ti tann li tou piti. Byen ke nou konnen depi l fè yon lè e ke e vitès entènèt la li redwi e nan zòn kote ke mwen ye an e selon entènèt ke m ap itilize. Pa egzanp, nou wè e rezilta rechèch lan li fèt la, nou wè Makadi, nou klike sou li. Pandan nou klike sou li konsa pou nou ouvri l, n ap bezwen espas kote pou nou klike sou sa nou rele pataj lan. Nou pral bezwen pataje tit lan. N ap fè yon ti tann pou nou tann vitès entènèt la vanse. Ok, nou verifye a konbyen minit e ke videyo an ye. N ap fè yon ti tan. Ok, videyo an lanse. Kounye a la, nou pral fè e share. Fè share. E lè nou klike sou share, Lè nou fin klike sou share, n ap tann li. Nou klike sou share yon segonn fwa. Fè yon ti pase men nan vitès entènèt la. Fè yon ti pase men nan vitès entènèt la. Ok. Ok. E ok, trè byen, n ap pati, nou klike sou share yon lòt fwa. Lè nou klike sou share, e rido sa nou wè anba la ki an blan, li dwe monte rive nan yon dimansyon de 45 degre. Lè l monte la, epi l ap ba nou aksè pou nou kopye e sa nou rele lyen videyo a. Lè n fin kopye lyen videyo a, epi nou gen yon kote nou pral avèk lyen videyo sa. Pa egzanp, si nou ta kopye lyen videyo oubyen nou ta gen yon lyen ki deja kopye, nou sòti nèt. E nou gen yon lòt bagay nou ka fè tankou ale sou Google Chrome. Lè nou rive sou Google Chrome, li di nou antre adrès, epi nou ekri i2meet, i2meet. Wè. Non? i2meet, wi. i2meet. Fè yon ti tann. i2meet. Ok, trè byen, n ap avanse, nou klike sou i2meet. E lè nou klike sou i2meet, kounye a la, li pral ba nou aksè pou ke nou kapab download videyo a. N ap pran yon ti pasyans pou nou tann vitès entènèt la li ogmante. Ok, trè byen. Defwa vitès entènèt la pa ogmante e n ap poze videyo a. Ok, byen. E yon gwo salitasyon avèk tout moun k ap gade videyo sa. E gen yon gwo, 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 gwo difikilte, yon gwo, gwo pwoblèm ke mwen anpil moun souvan genyen sur le web pou ke yo telechaje videyo. Yo toujou ap itilize aplikasyon VidMate pou telechaje videyo e yo jwenn sou YouTube. Sa bay anpil, anpil, anpil pwoblèm pou ke ou telechaje videyo ke ou jwenn sur YouTube lòske ou pa gen aplikasyon swa le téléchargeur, swa VidMate. Men jodi a mwen fè videyo sa, mwen pral montre nou kòman nou kapab telechaje oubyen download videyo ke nou jwenn sou YouTube e san ke nou pa itilize pyès aplikasyon. E se yon bagay ki fèt byen byen fasil. Ok, nou prale kounye a la e sur aplikasyon YouTube lan, pa egzanp, nou klike sur YouTube. E lè nou rive sur YouTube, si toutfwa videyo ke nou prale download lan, nou konnen tit videyo an, nou kapab ale anlè an pou nou ekri l. Pa egzanp, mwen ekri Makadi, e ki se yon atis afriken. Lòske mwen ekri sa, epi m ap tann entènèt lan, li fè rechèch lan pou l ban m rezilta e ke mwen mande l lan. Ok. N ap fè yon ti tann sa. E entènèt lan yon ti jan lan. Ok, n ap ret tann entènèt lan mache. N ap avanse. Ok, trè byen. E mwen fè yon ti pase men nan wifi an pou ke l ka pi nòmal. N ap gade anlè a te gen yon kwa kote wifi an, pa gen kwa ankò. Paske l ap pi nòmal. Ann ouvri e aplikasyon YouTube lan pou yon segonn fwa. E lè sa l ap ouvri tou senkwonize. N ap fè yon ti tann li tou piti. Byen ke nou konnen depi l fè yon lè e ki e vitès entènèt la li redwi e nan zòn kote ke mwen ye an e selon entènèt ke m ap itilize. Pa egzanp, nou wè e rezilta rechèch lan li fèt la. Nou wè Makadi, nou klike sou li. Pandan nou klike sou li konsa pou nou ouvri l, n ap bezwen espas kote pou nou klike sou sa nou rele pataj lan. Nou pral bezwen pataje tit lan. N ap fè yon ti tann pou nou tann vitès entènèt la vanse. Ok, nou verifye a konbyen minit ke videyo an ye. N ap fè yon ti tan. Ok, videyo an lanse. Kounye a la, nou pral fè share. Fè share. E lè nou klike sou share. Lè nou fin klike sou share, n ap tann li. Nou klike sou share yon segonn fwa. Fè yon ti pase men nan vitès entènèt la. Fè yon ti pase men nan vitès entènèt la. Ok. Ok. E ok, trè byen, n ap pati, nou klike sou share yon lòt fwa. Lè nou klike sou share, e rido sa nou wè anba la ki an blan, li dwe monte rive nan yon dimansyon de 45 degre. Lè l monte la, epi l ap ba nou aksè pou nou kopye e sa nou rele lyen videyo a. Lè n fin kopye lyen videyo a, epi nou gen yon kote nou pral avèk lyen videyo sa. Pa egzanp, si nou ta kopye lyen videyo oubyen nou ta gen yon lyen ki deja kopye, nou sòti nèt. E nou gen yon lòt bagay nou ka fè tankou ale sou Google Chrome. Lè nou rive sou Google Chrome, li di nou antre adrès, epi nou ekri i2meet, i2meet. Wè. Non? i2meet, wi. i2meet. Fè yon ti tann. i2meet. Ok, trè byen, n ap avanse, nou klike sou i2meet. E lè nou klike sou i2meet, kounye a la, li pral ba nou aksè pou ke nou kapab download videyo an. N ap pran yon ti pasyans pou nou tann vitès entènèt la li ogmante. Ok, trè byen. Defwa vitès entènèt la pa ogmante e n ap poz videyo a. Ok, trè byen. E n ap avanse, nou prale sou Google Chrome. Ok, nou ouvri Google Chrome, n ap ekri i2meet. Y, epi 2 an chif. i2meet. Ok, li tou ba nou la, i2meet. Nou prale sou i2meet download, nou rele i2meet.com. Ok. Nou klike sou i2meet.com. E kounye a la, n ap kite l mache. Ok, nou wè sa la, nou sou i2meet. Download. Kounye a, n ap kopye lyen an, nou mete l la. Lyen an. Pa bliye, fòk nou te klike sou lyen an pou nou te fè kopi. Si nou pa gen lyen, n ap oblije soti, nou pral kopye yon lyen kounye a. Ok, n ap prale, n ale sou YouTube. Si nou pa t gentan kopye lyen an, lè nou rive sou YouTube, nou fè rechèch lan. Mwen menm m ka fè rechèch nenpòt videyo, mwen ekri Magadi. E sa se yon atis prefere m, yon atis afriken yo Magadi. E le mo Magadi ki siyifi rèn, le mo Magadi. Ok, m ka chwazi lòt toujou, Tik Wa 12 oubyen Tik Wa 12. Mwen klike sou Tekwa 12, lè videyo Tekwa a monte. Ok, epi kounye a la, mwen pral fè sa m vle avè l. Mwen ka toujou chwazi nenpòt videyo. M ouvri chanèl lan. M ale sou videos. Chwazi nenpòt videyo. Ok, nou gen Forum Sunday. Nou gen plizyè lòt videyo. M ka chwazi nenpòt videyo. Egzanp, m chwazi sa. Kounye a, mwen pral fè yon fason, mwen fèmen fenèt lan, li te twò laj, mwen minimize l pou ke m kapab jwenn aksè pou m fè kopi link lan. M klike sou share, nou ap wè l la, nou wè li share, m klike sou share. Kounye a la, li ban m copy link, mwen fè copy link. Lè m fin fè copy link, Vidmart ap vin pran l nan men m. Men mwen menm, mwen pa bezwen Vidmart vin pran l, m retounen sou Google Chrome. Paske m ap download li san aplikasyon. Ok, mwen pase link lan la, mwen klike sou flèch avanse an. Ok, kounye a la, li pral ban m pèmisyon pou ke mwen download li. Men pa bliye, lòske n ap download li, nou ka download li an MP3, nou ka download li an MP4. Si nou download li an MP4, l ap vin videyo, men si nou download li an MP3, l ap vin odyo. Ok, trè byen. Toujou gen buzz k ap monte sou chanèl la, de piblisite k ap monte, nou wè. E pil bagay lòbèy ki toujou ap monte. Se pa sa nou bezwen, nou pa enterese avè yo. Ok, mwen pran 18 megabit, mwen klike e m ap eject tout sa yo, mwen klike sou kwa yo, mwen eject tout sa. M ka pran 260p e 360p e m ka pran tou nan lòt rezolisyon ke m vle. E m ap chwazi yon rezolisyon ki pi ba e m pran nan sa. Paske se pa yon videyo ke m ap gen bezwen, men se jis yon videyo pou ke mwen kapab e fè e tuto an pou nou. E kounye a la, nou wè, m klike la. Sa yo se pa enpòtan, l ap vin la nan download lan la. Lè ke li kòmanse download, nou wè li. Sa se espas kote l ap vini an, mwen ouvri ba nou. Se pa ke download, li kòmanse download, sa vle di ke se pa yon videyo mwen bezwen ke mwen ap download. Si mwen te bezwen, mwen t ap just klike la, ok, download. Anlè a nou klike sou download. Kounye a la nou wè li parèt e plizyè fenèt anba tout sa yo. Se ke se download li pral download li ban mwen. E nou wè l ba nou flèch, li ba nou plizyè kondisyon. Men mwen menm kondisyon sa yo pa enpòtan paske mwen p ap download videyo an, mwen pa bezwen videyo an, men malgre sa, e m ap montre nou la pandan l ap download li, nou ka tou play li. Men mwen menm, mwen pa bezwen videyo sa paske se pa yon videyo ke m ap download pou ke m al regade, men se jis m ap prepare tuto an pou ke mwen montre nou kòman nou kapab download mizik oubyen videyo sur YouTube san aplikasyon, san ke nou pa bezwen itilize aplikasyon pou nou fè sa. Nou te konnen pou nou download, nou t ap bezwen Vidmate e nou t ap bezwen telechajè, men la mwen ba nou yon dènyè videyo ki pèmèt nou download san ke nou pa bezwen telechajè, se iTunes, m al sou iTunes.com, m blòk yo paske m pa vle buzz yo, nou wè li. E sa se videyo a ki fin download la, nou wè li. Men mwen pa bezwen videyo sa. San limit, mwen pa bezwen videyo sa. E finalman, mwen pral fè yon lòt demach, nou wè li, li ouvri l ban mwen. Ba de rechèch la, mwen paste link lan la. Si toutfwa mwen pa gen link lan, mwen redi nou sa ankò. Nou prale, n ap sòti nèt, nou prale sou YouTube pou ke nou al chèche yon link pou nou kopye, mete la pou ke nou kapab download videyo a. Men mwen menm, mwen pa bezwen download videyo. Ok, si nou gen yon bagay nou ta vle konnen, n a ekri l nan kòmantè a. Bye bye, tchaw tchaw.